Medam, nou bay lekòl fèmen sou do nou, mwen menm non filo sòt. M pa konn anyen non nan filo a. N ap ret la, men m ret la nan vye reto. E mwen m rete la nan vye solo. M rete la nan twazyèm. Mezanmi, sa n ap fè timoun? Lekòl fèmen. E pitit an nou lè nou vin fè yo, kòman y ap ye? San lekòl. Bonswa medam. Oh, mezanmi, ou bèl konsa, ou gwo wi. Oh, mèsi. Okontrè, je to pi gwo, je fè la casse. Oh, dam ap pale fransè. Pitit ou konnen m vizite plizyè peyi. Wi. M pa t la. E pa pou sa m te kite lekòl depi lè lekòl te fin Ayiti a. M pati. Kote w t ale konsa? M t al vizite peyi. Ki peyi? Sendomeng, Miami, lòt peyi, Enrich. Oh, lòt peyi, Paris, French. Tout pil peyi, m vizite 5 peyi, m pale 5 objè. Oh! Kounye a w konn pale anglè ou pa? Oh, anglè a pran m bwè. Kòman yo di fini an anglè? I am finished. Oh, e silvouplè an espanyòl? An espanyòl, por favoros. Kòman yo di ale an anglè? Ale? Go it. Moutre nou kèk ti anglè non, ou fò wi. Oh, ou wè m fèk vini, m fatige, ou konnen avyon an souke anpil. Avyon an souke anpil, m pa t ka. E lè w grangou jan w di? I am An espanyòl, wi. An anglè, I am ange. E an espanyòl? I am grangundo, ou konnen. Oh, ki lè w moutre m Dayou? Fò w desann anba, paske pase m ap pase, fò w desann anba, epi al jwenn mwen, epi m moutre w. M ap vin jwenn ou. Kilè w prale, ou pa prale? M fatige, se fatige m t ap ret avè nou, m pa ka rete, se fatige. Ou pa prale ankò? Ou konnen bagay la souke avè mwen. Avyon sa ki pa kou anlè, m pa konprann sa k pase. Konnen kouri. Men latè avyon kouri. Paske m wè l ap pase yon seri kote avèk tout. M sezi men fò n al kote sa pou m wè. Enben oke. M wè lè m ap pase gon fèy bwa k frape avyon an. Ok, lè w prale, n a prale tou. Ebyen ok. E fò nou, e medam m wè nou, sa nou gen konsa? Yo etone, sa nou gen? Se sèl Sòt ki pale avè m. Fò nou desann anba m moutre nou pale anglè. Wi, nou pral. Espanyòl, anpil lang. Wi, nou prale. Ebyen ok, bye bye. Hey, mezanmi. Sa Dayou ap di konsa? Yo pa bon. Mezanmi, bay, kote l jwenn bay sa yo? Ou pa kwè ladan yo, Bouche? Mwen menm m kwè wi. Mezanmi. Mezanmi. Se anglè yo ye. Bagay yo pa bon non. An nou bliye yo timoun. M ap sonje youn. Ok. Nou pa pral ankò non. Dakò.